Mwen menm ki te deside fè ze maten an, epi m pa t menm tcheke si m gen pen oubyen si m gen bannann, se lè ze prèske fini mwen m pa gen ni pen, menm yon ti bannann m pa gen, m ta bouyi m manje avè l. A! Ou timoun, m pran yon fig, m rache m mete bò kote li, epi baton chokola. Men m konnen si m te Ayiti la, m t ap jwenn yon moun m gentan voye la al achte yon ti pen pou mwen. Men m te tèlman santi m fatige, m pa t ka pran lari al dèyè pen. Malere pa brital. Epi lè m te fini, m te pran rès fig lan tou, m te tou pwofite blende li, m fè yon ti ji fig, m mete yon ti yogout ladan li la, m mete yon ti lèt, m mete poud pwoteyin ladan l, m mete yon pakèt bagay timoun. M mete siwo myèl, m pa mete sik non, m mete siwo myèl, m mete kisa m te mete, m mete yon ti manba. Donk manba li menm se kote m t ap travay ansanm avèk yon moun epi m te wè yo te fè smoothie konsa epi yo te ban m goute, m te wè l bon. Kounye a m di, ah, ban m fè l. Epi m met yon ti manba ladan l la, m pa met anpil non, yon ti gout. Nou mèt al eseye fè l epi n ap ban m rezilta. Donk sa e siwo myèl la m mete ladan l, m pa met sik, m pa met anpil, epi m blende l la. Epi m bwè. Epi e te e sa wi, sèlman sa. Epi kote w wè m ye la, m full la, vant mwen plen la pou tout jounen an timoun, m pa bezwen anyen ankò.